Yeah, m panse sa. Yo, gade, lè m ap jwe, se maestro m ye. M pa chante anpil kounye a, non. Wendy gen anpil hit tou. Wendy gen, m panse hit, Wendy gen plis hit pase w. E wi, bon, tanpri. Paske Wendy, avan ta, m pral ba w sa k pase. Wendy plis fè stop and drop flow. Misye plis fè. Sa w rele, w ap pale de, kisa w rele hit menm? Non. Sa fè m di sa. Ban m kòmanse nan hit avè w, ban chak sa m ba w w ap ban m yon pa Wendy. Wendy gen hit, respè pou li. Chak sa m pral ba w w ap ban m yon hit. Non, m pa fanatik Wendy konsa. Bon, an di album Men Nonm nan nèt se hit. Men Nonm nan. E li te gen Di Mwen an, e li te di mwen ki te di mwen sou li a. Yeah, yeah. Non, premye album nan li te hit nèt. Sa vle, ou rete la, kounye a an al nan yo ki Non, gon mizik ki pa, mizik Blood yo pa t hit. Mizik Blood yo pa t hit? Non. Kisa w rele hit? Epi si m chante l, tout moun ap chante l? Mizik Blood yo, wi. M pa menm kwè moun nan live la konn kiyès ki mizik Blood yo non. Ok, ou di mizik Blood yo, on album gen 15 mizik. Sa e album pa m li ye. Ok, on album gen 15 mizik, ou chwazi on grenn ki pa t hit. Ok, Sa e album pa m li ye. Kounye a kite m pale w de album sa sèlman gen 14 hit. M pral ba w pawòl. Si m te ka. Non, sa te hit. Sa te hit. M pa menm kwè al nan album avè w non, men chalè a. Kès li men chalè a? Premye ti trap ki fèt lè m fè l, nèg yo di yo pa konprann ki mizik Fantom fè la. Where my thugs at? Where my gangsters at? Where my bloods at? Where my niggas at? Men sa, men sa, men ou pa konnen byen kan di w de thug. Yo kès ou di w pa konn men chalè a monchè. Non, mizik sa, non, serye, bon, ou te fè videyo a, tout bagay, monchè. Ok, nou soti nan men chalè a. Gade, m ap pran grenn pa grenn avè w avan m rive nan album, wi. Kot fanatik Wendyy yo, bay Fantom mizik Wendyy yo non. Paske m pral ba w diferans ki genyen an. Wendyy flow Wendyy yo pi fasil. Pèp la pi fasil pou ka konnen yo. Men tandi ke ou menm, w ap flip flow, w ap flip rhymes. Epi ban m di w pawòl, ban m di w pawòl, gade flow fasil yo m kite yo deja, ebyen m pa t ap janm grandi vre mesye. Ebyen kouman pèp la pral fè repete flow fasil yo? Epi yo konn kòman yo fè konnen yo? Ou konnen, ki pèp la pral bèl? Ok. Kòman yo fè konnen yo? Kòman yo fè konnen yo? Bon menm si yo ekri, gon nèg ki ekri lèzòm fòkè. Tout geto yo. Lè mwen wè yo. A men bon, fanatik Wendyy yo ap ba w la wi. Non, epi m ap ba ou wi. M ap ba ou wi. M pa konn album avè w ba ou lèzòm fòkè. Tout geto yo. Lè mwen wè w. Pouki ou pa t konprann mwen? Ase fi. M ap ba w pou m di w sa sèlman. Pou kont mwen m lage ki rete klasik nan tout istwa mizik rap solo yo. Pou kont mwen. Non, Asefi te kraze peyi a. Pou kont, pou Asefi se sèl mizik ki te ba kanpe anfas Klass. Pa fè sa. Lè sa Klass vini met pye. Klass vini met pye. Klass vini met pye kou, li met pye, Klass vini met pye sou kou, tout bagay, met mi, met tout bagay. Epi Asefi kanpe la, l ap bat li, m ap mache jwe nan tout kote ak grenn Asefi a. Bon men kounya la, bon, wè m pa pral nan album avè w. Men m gon dechaje gen 4 an la k ap bat moun. Jiska prezan m ap annik rive, nèg mèt jwe 10,000 album, m ap annik monte se samdi sa. Gen 9 minit yo monte pou m kraze pwogram nan plat m fini avè l. Yo pa gen manti w ap bay tèt ou Gandhi. M pral poze w kesyon. Respekte gade. Bon bon Gandhi. Gade. Bay Seza sa k pou Seza. Non m fèk di w sa, banm di w bon moun ki ka kanpe nan hit anfas ou yo, e m di w konsa ke. Gandhi, Gandhi prèv la gwo wi, afè moun jwe avè m sou stage pa gen moun nan rap la ki ka fè sa menm. Dayè m pral ba w prèv la byen grann, mwen menm pou kont mwen tout bagay sa sou do m di an ale.